Li se, ou fè kè m bat, ou fè kè mwen kontan, ou fè m hat, fè m frèt an menm tan. Ti souri ou fè mwen pase bon tan. Fò m di w pou mwen kijan w enpòtan. Ou fè kè m bat, ou fè kè mwen kontan, ou fè m hat, fè m frèt an menm tan. Ti souri ou fè mwen pase bon tan. Fò m di w pou mwen kijan w enpòtan, mon baby. Si nou bezwen tande ti chante sa, ale abòne ansanm avè yo, n ap jwenn chante sa nan feyton Le Père et le Fils la. Plis si w ale, si w abòne ansanm avèk King Creole, w ap jwenn chante sa, m byen kwè, I don't know, but m byen kwè w ap jwenn chante sa sou chanèl li an. So, al abòne guys! Hello, hello guys, kòman nou ye, kòman nou ye, m espere nou byen, m espere nou anfòm. Jodi a la, se Sasha Cheron ki tounen back avèk yon lòt videyo pou nou. But avan m kòmanse videyo sa guys, m ap di nou, m ap pran tan m, m ap pran san m pou m di nou mèsi anpil avèk nou tout ki fidèl ansanm avè m, ki toujou la ansanm avè m, malgre mwen pa poste videyo, but ki toujou la ansanm avè mwen. M ap di nou mèsi anpil e m ap di yon lòt gran mèsi ankò ansanm avèk nou menm, malgre nou pa jwenn nouvo videyo, but nou vini sou chanèl la, nou abòne. Mèsi anpil. So, yeah guys, and m espere nou tout anfòm, m espere nou tout byen, fanmi nou anfòm, tout moun byen. Pou mwen menm bò kote pa m, mwen anfòm, and yep, mwen vrèman, vrèman anfòm. So, jodi a la guys, videyo m pote pou nou jodi a guys, se yon ti videyo, yon sèvis mwen pral mande nou, silteplè guys. M pral mande nou yon ti sèvis. Silteplè, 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 rann mwen ti sèvis la, ok? So, jodi a la, mwen vin mande nou guys, silteplè, al abòne ansanm avèk gwoup Twoup Mete M Alèz, and then m ap ekri non an nan ekran, so depi nou ale, and then nou konnen tou son, li just ekri an kreyòl, Twoup Mete M Alèz. But m ap ekri non an, and then pou nou ka wè, so pou nou al abòne ansanm avè yo guys, y ap fè yon bon travay, and n ap ri, n ap enjoy nou. So, n ap vrèman enjoy, n ap retire strès nou konnen nan moman maladi kowona sa, gen yon pakèt moun ki strese, ki pa konn sa pou yo fè, gen moun ki pèdi travay yo, ki pa ka al travay, gen moun ki just chita lakay yo, yo pa konn si pou yo monte, si pou yo desann. But, ti gwoup sa pote yon pakèt bann bèl bagay pou nou, pote bagay, pote feyton pou nou, pou nou retire strès, pou nou ka amize nou. So, yeah, but yo guys, se pou yo atann avèk 100 000 abòne pou 100 000 abòne avan ane a fini, paske yo, I mean, yo merite l, yo merite plak YouTube la, yo merite l, yo travay pou sa, e nou konnen jan bagay yo ye, sitou se Ayiti yo ye, Ayiti pa menm nan vil Pòtoprens, Ayiti an pwovens, so, nou konnen kòman bagay yo ye, but yo merite, yo merite, yo merite 100 000 abòne a, yo merite plak YouTube lan. So, abòne ansanm avè yo guys, pou nou ka, kòman m ta di sa, pou yo ka rive avèk objektif yo, pou yo ka, like, ok? Epi n ap renmen l, n ap renmen l. So, m just mande nou, m just mande nou pou nou al abòne ansanm avè yo, silteplè, but nou p ap regrèt, ok? Nou p ap regrèt sa. Si nou al abòne ansanm avè yo, nou p ap regrèt, ok? So, al abòne ansanm avè yo, guys. Si n ta renmen griyen dan nou, gon Gabo, gon Ti Konstan. Gon, ok, yo gon feyton aktyèlman la. Yo gen de feyton aktyèlman ka y ap bay. Youn ki se Lanmou Posib, son on tonton ki te renmen ansanm avèk yon fi, and then neve an menm, tonton an te fiyanse, epi neve an menm renmen fi an, fi an renmen neve an, so, kounya la gon goumen ki gen ant tonton avèk neve pou yon fanm, so, Lanmou Posib, ale abòne ansanm avèk yo, and yo gon yon lòt feyton ankò ki rele Si m te konnen, sa se mari yon nèg, I mean, mari yon fanm k ap twonpe l ansanm avèk yon zanmi l. So, al abòne guys, n ap renmen yo, n ap renmen yo, n ap renmen yo anpil. Gon nèg nan feyton sa ki rele Meyis, nèg sa tèlman pale anpil fransè, bon fransè, so nou pa ka pa renmen twoup lan, nou pa ka pa renmen l. M konseye nou guys, al abòne ansanm avè l, fè m konfyans, nou p ap regrèt. So, Yeah guys, se la mwen ap mete fen avèk videyo sa. Mwen espere nou te renmen l, nou te like li. Pa bliye ban m yon like. Share videyo avèk zanmi nou, fanmi nou. Jan m di an guys, pa bliye al abòne ansanm avèk yo, ok? So, sa ap vini back, ok? Sa ap vini back. M ap vini back. So, m espere nou tout anfòm guys. And then, yep. So, kite ti kòmantè pou mwen, pou m ka konnen, si nou byen, èske nou anfòm. So, you know, and m ap tounen back, ok guys? Bye!